degaje l pou l mete l deyò, men kounye a la, li tonbe. Kounye a sa li fè? Nechka? Nechka? Oh. Leve. Leve, leve. Sa m gen la? Sa m konnen e atè a m vin jwenn ou. Kote w t ap soti? Leve non, leve, leve. Leve, m bezwen w. Leve, leve. Degaje w pou leve. Degaje w. Paske, men tout kò w blese. M pale w, m di w konsa degaje w, mete pye w deyò pou w ka jere bagay yo. Ou rete la, ou rete la. Rete e swiv w ap swiv. O, wa gentan, wa gentan. On sèl ti bagay m ap di w. Kisa ki ap pase w ap di. Sa m gen la? Se k dwe pase m la? Te kwè m te byen pwòp. Piga sa m panse a e sa non. Hey, mana. Vin jwenn mwen. Ey, m pa konprann non. Desann non. Kot misyon m nan? Ki misyon l ye la? Misyon m te ba w jere mwen an. Ou pa konnen depi pa gen manje, pa gen anyen pou fèt? Pa gen, kòman pa gen manje a? M te di w lè w fin fè misyon, m ap peye w. Dayè w pa ban m. Talè, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Kouri pou pa t kouri, m te met son deyò. Mis manzè genlè panse m nan grenn avè l. Bon kounya, pou kò m m ap kanpe. M pa bezwen kanpe a ankenn moun. Jan nou wè, jan w wè peyi a ye la, ou kwè nou ka fè nou ka ba nou chans pou nou al aprann wi. Antouka, n ap priye. Nou toujou tande peyi a pa bon. Nou pa janm chèche yon bagay pou nou fè pou nou ranje peyi a. Mezanmi, m pa ni depite, m pa ni majistra, yon ti senp malerèz mwen ye wi. Enben, pou sa ou fin kanpe devan mwen. Yon ti senp malerèz mwen ye. Ou te dwe ale deja. Ou gen pou te rete, e pou te rete. Ou la paske m nan tout la. Kounye a m kanpe pou kò m. Mele wi, gade w tande. La manzè rale kouto sou mwen. Kounye a la, a nou de cheri. Ou wè l ap mache a kouto. E paske m a de men m wi ki fè m kouri pou manzè, m pa vle tchake. Bon kounye a la, a nou de. Ou wè anfas mwen de m. Ok, m ap kwè. Bonswa Angel, kòman w ye? M anfòm. Kòman sa w ye? A depi maten m pa wè l, depi maten m ap chèche l m pa janm wè l. M pa konn kote l fè non. Depi maten w ap chèche l ou pa janm wè l. Kòman w fè ap viv nan kay avèk yon moun epi ou pa janm wè l depi maten, lè l ap pati, avan l soti a ou pa menm mande kote l prale menm si tout fwa ta gen yon pwoblèm pou w ka konn kote ou jwenn li. A m pa konn si e nan chanm nan li paske m pa konn nan chanm li an. M pa wè ni m pa konn kote yo fè. Oh, ou pa konn si e nan chanm li an li ye. Bon menm gade ou pa menm gade menm ou di ou pa konn si e nan chanm li an. Se pou gade anvan, apre sa wa di moun si w pa wè l, paske avan e pi devan la wi m jwenn Krichka tonbe. Si m pa t la pou m te pase yon bagay nan vizaj li, jiska mentnan m pa konn sa ki te ka rive l, konsa tou l te ka ale nèt. Fò w degaje w pou chache l nan chanm li an pou wè si w pa wè l avan w di moun ou pa wè l. Bèl sa m pral fè la, li tonbe, ki bò l te tonbe a? M pa t la non. Pi devan l te tonbe wi. M pa t la, ebyen m ale wi, m pa rete non. Ebyen ok, dakò. Al gade pou wè si w pa wè l. M pa rete. Demwazèl, sa w gen cheri? Ah, madam pitit, pandan m ap pase dèyè a la, m gon pil kòb nan men m, vòlè kenbe m, rale kouto sou mwen, yo pran kòb la. Kote vòlè sa kenbe w la cheri? Oh, devan la wi. Isi a pa gen vòlè. Ou si de sa w di a? Pitit. T ap sasinen l anba kou. Demwazèl, kòman w ye? Eskize m wi, m wè w ap joure pou kò w. Non demwazèl wi. La li gon moun li ansanm avè l. Paske moun nan gen mennaj li deja. M al nan bif avèk moun nan, li mete m nan ba la. Kounya m di m ap kanpe avè l, li ban m fon misyon li pa vle peye m. Kounya m di l m pa nan misyon ankò, m wè l soti pou l pran kòlè. Oh, e kouto sa k nan men w lan? M t ap pike l avè l. Oh, e pa timoun ou ye cheri? Men se antre nan sa k gade w tande. Oh, Kounya la, apa yo pa ka bay timoun yo konsèy ankò mezanmi? Apa tan an fini tout fason? Eey! Gade sa k bezwen rale kouto pou l al goumen a lòt pou fanm. Kou gason. Pitit, sa m di w la e sa. Antoulèka gon solèy sa fò te deplase nan solèy la pou n pale. Di m sa k pase w la menm. An, antoulèka pitit, ban m di w. Ou kwè e mari m mwen ye, mari m wi. E pou w ap bay verite kounye a? Gon dam ki pase l pran l, e pa menm dam menm. Kounye a ou kwè l rale kouto sou mwen dèske m ap pale avè l pou mari m? Rale kouto pou mari w? O pitit. Kisa w fè l ou menm? A m pa fè l anyen, bon m ta de men m pa ka fè l anyen. Poukisa w pa fè l anyen? O! Kouto wi m di w. Ou t ap dezame l? E vre. Moman wè, lè w nan moman malè a, e pa dezame w t ap wè non. E kouri m wè pou m kouri. Kisa pou m fè pou ou? Kisa pou m fè pou ou menm? Bon, si w ka ede m li t ap bon. M prè pou m ede w. Men sof ke, w ap peye pou sa. O! Si e pou lajan, kounya la m ka vide lajan sou ou paske, wè depi m annik rive lakay mwen la m pran kou. Ou ka ede m sèlman men a kondisyon pandan w wè m kouri pou kouto a pa panse m di w non. M ka manje w dèyè kòb mwen an wi. M di w m ka jere ti sa. Eben oke. M ka jere ti sa. Ban m nimewo w la. Jis ban m nimewo. Met pa w la mwen m ap met pa m nan pou ou. W ap jis rele m. Dakò. Dakò cheri. Oke. Oi, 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 patnè. Oh, patwon, kòman ou ye la? Poze. Yo men, ban m di w, m di w m ap bon travay men, m ap chache w pa, m ap chache w lontan wi. Oh patwon, chak jou m chita la, depi avan m ap chache w la patwon, m deja grangou deja patwon. Ou te di w t ap fè m, ou t ap fè m jwenn yon travay, ou pa fè m jwenn travay la patwon. Ou konn sa k plis fè m mal la? Se kòmsi patwon m ap patwon pou travay. Pou kisa la patwon? Ban m di w, ou ka tande men m ka pale avè w. Paske imedyatman depi kèlke mwa pase men, m kwaze w nan yon lye men, m ap bon travay. Ou pa janm chache m, depi tou wè si w te bezwen travay, ou t ap ban m nimewo telefòn, ou pa ban m okenn nimewo telefòn menm. Bon patwon, men telefòn nan m pa gen non patwon, men m ap fè tout sa k posib pou m te ka gen nimewo telefòn ou, pou m te ka sove. Ebyen ok, men w ap tande sa m ap di w la? Ou wè gwo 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 kay ou anba. E ou papa m li ye. Depi ou parèt la, w ap wè yon ti demwazèl mens mens mens. Depi ou mande pou bòz de bès, l ap mennen w kote l ye. Ebyen patwon, jan m wè w prale la patwon, ou pa fout gade yon ti bagay pou mwen, yon ti monnen la pou m manje. Tèlman anba kè m ap fon la patwon. Ou genlè grangou menm. Ban m di w. Se grangou m grangou. Bon, lè w kòmanse travay la, ou kòmanse ap mande m kòb. E lè w kòmanse travay, lè w kòmanse travay menm, sa epi Nan menm kòb ou travay la w ap, w ap, w ap, w ap, w ap. Wa rele m. M ap rele w. Enben oke cheri, wa rele m. M ap fè w kado 100 dola pou al fonksyone. Se konsa nan mwen. Ok, mèsi patwon. Pwoteje w nan lari a patwon. Bondye beni w wi patwon. Pase nan gwo kay la. Ok patwon. Plop plop m jere sa. E demwazèl m ba l. Oh, sa w genyen w ap mache w ap pale pou kont ou an. Menm si m konnen peyi a pa bon, men m pa kwè e li menm ki ta mete w nan nivo sa. E la. M ap mache mache, m ap pale, m ap jere afè m, ou oblije kanpe m pou poze m kesyon? Ah, demwazèl m pa vin sou diskisyon. On bagay m ap pale avè w, on bagay trè serye. Kisa w gen pou pale avè m? M tande w ap pale de yon afè de 5000 dola. Ou ka eksplike m kòman 5000 dola sa ye paske mwen menm tou ou wè m nan lari a la m bezwen lajan e m gon misyon tou m pral ranpli la ki plis pase pa w la. Men m ta renmen w ban m yon ti eksplikasyon de. Ban m ansanm avè w demwazèl, n ap pale m di se yon dam ki pran mari l, li dè tiye l pou pou m jere dosye a pou li m pa janm wè l. Mwen m panse m t ap jwenn kòb la deja. Mwen m nan lari a nenpòt dosye l ye a depi se pou lajan m ap jere. Oh! Mwen menm misyon pa m nan e pa misyon sa l ye non. Bagay sa, mwen ou menm m pa antre ladan l. Paske ou ka wè ou antre ladan l apre sa tout chay yo vin tonbe sou do w. Travay m ap travay cheri. Oh non, mwen ou menm m pa antre nan bagay sa. Men, an pasan ou di m konsa yon demwazèl. Men, bon moun sa a gen non, ou ka ban m yon ti eksplikasyon plis paske m gen yon misyon tou. Misyon an m pa menm konn si se pa moun ki bon misyon an ki ban m li. M kwaze avè l brèf, se pa yon moun mwen twò konnen, men se yon moun li wo pase m, li tou pi gwo pase m. Mwen pa rekonèt li. Men sof ke mwen gen nimewo l pou m rele l. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Mwen menm tou, depi w wè e mache m ap mache. Ey, ou pa la? Wè pral de atansyon. E ban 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 m di w men. Gon ti eleman ki pa kote m paske m pa wè travay. Ou la? Men depi kote. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Kòm se nan zòn nan ou ye, m ap chèche w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, pa blo m non. M p ap blo cheri. Ebyen ok. Kèt! Piga misyon demwazèl sa genyen an, se pou yo touye Techka non, paske li di m moun ki ba l misyon pi wo ke li, pi gwo. Hum! Bagay sa fò m chache konnen l plis wi, anvan m al rakonte Techka l. Si w vle, ou ka ban m pòtkè w? Pòtkè w ta vle gen? Wa! Men cheri banm di w, pòtkè m konnen l deja vo, kèlkeswa li ou la fason, men sof ke li pa nan mwen. Bon m di w yon bagay, ou kwè tout sakrifis sa yo m ap fè poutèt ou menm nan, kounye a pou w ap di m li pa an amou, an kisa? Men, banm di w yon bagay, m deja gon moun ke m fè sakrifis deja. E! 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 Pa pale m de madanm ou. Wè aktyèlman la, se mwen ansanm avè w m wè k la. M pa konn lòt moun. Men, demwazèl, ann serye. Bon m di w yon lòt bagay. Ou wè pou lanmou m gen pou ou, m prè pou m mouri pou lanmou m gen pou ou. E answit tou, m prè pou m touye whatever moun nan. M prè pou m fè sa l vini an pou lanmou. Men pa poze w grenn kesyon. Kisa k fè w gen tout lanmou sa a pou mwen pandan ke w pa t rekonèt mwen? Sa k pase? M kontan wi. Men pou m di w yon bagay. Lè w gen yon lanmou pou yon moun, e pa yon fwa ou wè l, ou ka renmen yon moun san w pa wè l, e pa yon fwa ou wè l epitou ou jis panse ansanm avè l. E answit tou jès moun nan gen dwa fè w renmen l. Ou se yon bo ti gason byen kanpe. E yon moun konsa m t ap chèche. Kòman w te di m rele ankò? Sara. Ok. Sara, e pou le moman m pa ka di w anyen men se ke m ap panse sou sa w di m yo. Men panse rapid. Waw. Pa gen pwoblèm. Dakò? Kèt! Ou wè kounya la, m di misye santiman m pou li. Si l pa vle tou, jan m sovaj avè l la, jan l vle a m ap fè l avè l. Ou wè si m pa ka gen nèg sa, Techka p ap genyen l. Swa m touye nèg la oubyen l pou mwen menm. Yo, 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 oh, patnè, patnè m.